baby. Yo, baz la, m te byen bezwen w la, wi, men. Ah, monchè, men, sa gen, men. Yo, pandan se tan sa, papa, gen kèk konsèy m bezwen nan men w la, wi, men. M panse w ka jwenn li, men. Yo, men, sa w konnen k pase la, men. M al nan travay la, bòs la pa janm di m anyen non, men. Yo, men, pou m fè yon 5 goud, men, e lè bòs la pa la, men, pou m vann yon ti boulo la, men, depi maten m ap soufri la, baz. Ban m kèk konsèy de sa non, men. Ban m di w, men. Travay la bon, se vre, men, men w ap travay, men w al travay, se pou w viv, men. Paske m panse nan lavi sa, èvè jan, depi w ap travay fò w ka manje, men. Ou pa ka ap travay epi pou e wòch w ap tire nan afè moun, men. Ah, monchè, men. Kijan bòs la jere w, men? Pale yon fason, men, pou bòs la jere w, men. Ah, monchè, men, e sèl lè bòs la pa la, men, pou m fonksyone, men, m pa ka fonksyone san anyen la, men. Ebyen, yon nèg konsa vo mye ou pa ka anba l, men, paske depi w ap travay fò w ka manje. Menm ke apranti yo, se vre. Ah, men, sa bon. So, konsèy la bon tou, men m gen ap kite bòs la nan garaj la pou kont li, men. Ah, men, ou chache yon kote, men. Zoe, patnè mwen, men, fò w fè yon bagay mwen, papa. Fè yon bagay mwen, men. Ebyen, ben, pa gen pwoblèm, men, m ka toujou fè yon bagay pou ou, men, men, m nan game m ye a, men, m ap mete w nan do, men. Paske nou menm nou pa fè game. Depi e bagay ki gen lajan li, papa, m ladann wi, men. Ladann, frè. Men pa chalè non, Zo. Men, n ap tou fè l, pa gen bagay. E dèfi pa gen bagay jwèt non, frè. E met kran, men. Met kran, n ap bwase lari an, men. Epi pou nou, e n ap soti, nou p ap antre san anyen. Fò n antre ak yon bagay nan men nou, men. Paske. Men depi e bagay lajan li ye, men n ap tou fè l wi, baz. Pa gen danje non. An byen tou ann al bwase non. Epi bagay sa yo, rad sa yo, m p ap pran ankò non. Ah, monchè, oh. Aksepte sèlman ou tou mafya. E ou tou mafya e pou lari an tou ye. Pa gen bagay gen bebe pral fèt. Mafya, mafya nèt. Se di ou wè moun nan la, ayen pa gen anyen nan pòch nou, se sa n ap fè pou nou viv menm. E moun nan wè moun nan la, nou nèke bwase moun nan pou nou gen bagay nan men nou. E anfèt konsa tou zam nan fò m achte zam. Oh, zam. Fò m achte zam. E zam nan ki ba priyorite, men e zam nan nou bezwen plis pou n ka frape, men. Alè, pa e depi kote ou ka san zam nan w mande moun nan bagay la, ou pral nan kekekeke. Lè ou wè w gen zam nan la, moun ap ret tranble pou pran bagay la nan men w. Yo, baz, depi n gen zam nan la, papa, nou p ap nan paspouki non, frè. E pou menm ou t ap pase mizè nan mekanisyen k p ap ba w. E yo k fè ti jèn yo sa yo. Ou anba yo, yo p ap ba w bagay pou viv. Ah, monchè, men e sa k fè yo pral lage nou nan kenbe zam kounya, men. Yeah. E sa pou n fè, men. E konsa pou n chèche mwayen pou n viv, mezanmi. Yeah. Hey yo, piti. Mal. Yo, sa gen menm? Kote w la menm? Yo, baz. Sa w gen sou w la menm? Yo, baz sa papa. Ban mwen papa. Mesye nan zòn nan la, pede ap bay moun traka nan zòn nan. Ba li, ba li, ba li, ba li, ba li. Kòm fann tèt nou. Jamè chache travay pou nou fè. Menm nan, menm nan wout Sénégal, Maxime byen pwòp. W ap fè kaka menm. Mesye met ajenou. Ajenou! Mesye, mesye, sa m ta. Ok mesye, eske apati de jodi a nap chache travay pou n fè mesye? Afè foure moun nan, nou tou bliye sa. Mesye, epi m kwaze nou, map fann tèt nou wi. Wi chèf la. Wi chèf la. Mesye, eske nap pwomèt mwen nou pap fè tenten sa nan zòn nan? Ou menm m poze w menm. Mesye, nèg nou peyi lè timoun yo pral achte, nou peyi kenbe yo, nap pran kòb nan men. Ou menm nan ti 3 bagay ou sa. Yo retire men w, retire men w. Yo di men yo k ap bay plis pwoblèm nan zòn nan. Men anpi tou mesye kouri, pa janm fè tenten sa ankò. Chache bagay pou n fè. Ok, ou menm nan.